Kèt mesye. M manke anpil wi. Pou ti kòb biznis lan kont. Gade koze mesye. E nan peyi sa, moun pa prete moun kòb. Kiyès m ta tcheke la mesye? Shit. Bro, m bon jan antrave a wi. E fòk m ta fè ti biznis lan, paske nan vi sa la, jan m wè m ap mal pase a la, si m pa degaje m kanpe ti biznis sa la, moun ka wè anba m. Chen ka tranpe kasav mwen. Kolangyèt mesye, sa m ta fè la? Kisa m ta fè la? E toutotan jou ap pase, se ti kòb sa m ap retire ladan l, m ap manje, m ap regle yon seri de bagay. Shit! Si m te jwenn kèk jou mason, m t al mete kèk jou mason. Kèt! E nan konstriksyon kounye a, li pa fasil pou yo pran w. Kolangyèt! E m gentan gen yon grangou sovaj la. Shit! Vant mwen menm se goudou goudou k ap pase ladann nan. Tout kò m fè m mal, tèlman m ap bourike. Kolangyèt! Ba yo di, e lapli sa a, l ap tonbe san rete la. M ta vòltije la, m met kò m deyò pou m wè kiyès ki ka lage kichòy nan men m. E jan lapli sa ap tonbe la, m pa ka pran lari a la pou m al chache kot lavi fè fwen. Ye! Oh! Misye pa janm pa tris, man. Sa k gen la, man? Chita non. Pase m ap pase m wè w la, man, m vin gad sa w genyen, man. Sa k pase, man? Ah, ou konnen, monchè, e la m toujou ye, man. Ou konnen, la ba, lè bagay yo pa bon mwen, se la pou m poze m, man. Se yon ti biznis m bezwen fè, man. Men kòb la m ap sanble pou m fè biznis lan, kòb la poko ka rive, man. Pou m ta kanpe biznis lan. E ti kòb la, li soti pou l fin pase nan men m, man. M pa wè kisa m ta fè la, man. E m wè lapli a fò, man. Kòman fè anba lapli sa, man? Lapli a fò, m poko ka met kò m deyò non, man, pou m al chache kot lavi fè kwen, man. Yo, yon bagay m pral jere la, epi tou m ap pase la, m wè w la, man, m di bon m gad sa w genyen, m wè w chita pou kont ou, man. Sa k pase konsa, man? Se jan w wè m di w la, man. Bagay yo pa bon nan men m menm, man. Se yon ti biznis m ap gad si m ka kanpe. Ou pa gen yon ti kòb prete m, man? Non, bagay yo pa tèlman fasil non, man. Nèg pa gen kòb, bon, kòm ou di e biznis ou bezwen fè, man. Sa w konbyen kòb ou manke la, konbyen kòb ou bezwen la, man? M ap ba w manti, m manke anpil, man. Nenpòt sa w ta prete m nan la, l t ap fè m byen, man. Wè sa m di w la? Toutotan m pi lwen ke m pi dèyè, li pi bon pou mwen. Men, sa sanble ou pa gen anyen ditou si w di w manke anpil, men. Non, m gen yon ti bagay, men li p ap fin bay pou m ta kanpe biznis lan. Wè sa m di w la? Nenpòt sa w ta fè mwen an la, l ap bon mwen, l ap ede m, m ap ba ou l, wi. Depi biznis lan kòmanse ap mache, m ap remèt ou l. E m ka ba ou l a enterè. M pa di w p ap bon mwen. Ou konn tout moun gen pwoblèm, men. Si m gen yon kòb m prete w li, fò m ka konn nan ki dèle w ap ka ban mwen l. Paske ou konnen mwen m gen pwoblèm tou. Si ke sa w genyen an pa anpil, ou poko gen menm, ou ka menm, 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 ou pa gen anyen menm nan men w menm. M genyen, frè m. Men ki sa l ye. M pa ta vle di w, a, m ap ba ou l tèl lè, tèl lè, epi sa w tande a la pou m kanpe biznis, biznis pa mache, epi sa w tande a la pou m vin ba w manti. E sa w genyen? Ban m montre w sa m genyen. Wè, men sa m gen la. Sa e sa m gen. E kòb w ap sanble pou fè biznis. Kòb m ap sanble m fè biznis lan. Paske ou konnen nan vi sa. Ou konnen nou byen lontan menn. M fè w konfyans. M travay di pou m fè kòb mwen. Ayisyen pa renmen lè w ap ede yo. Lè w chwazi ede Ayisyen demen si Dye ve, se ou menm ki pral pase pou bwèt nwa. M pa ta vle pou m prete w kòb mwen aprè sa pou m al nan pwoblèm ansanm avè w. Ah ou konnen m trè byen. Ou janm konnen m nan sa k pa bon. Men tout moun ki blo m yo, m te toujou konnen yo trè byen baz. Ah bon. Ebyen ok pa gen pwoblèm. Wa eskize m si m te mande w pou te prete m, si m te mande w ede m. Jiska prezan m poko janm di m p ap ba w, men fò m ba w kondisyon yo. Paske m toujou ede moun, m toujou prete moun, yo toujou blo m. Se nan diskisyon pou yo remèt mwen kòb mwen, se nan pale anpil, aprè sa se mwen k vin pa bon an. M pa gen pou pwoblèm pou m prete w, m ap prete w. Men sonje m di w a kondisyon, pa fè m pale anpil. Lè biznis lan kòmanse ap mache, lè w fè benefis, pou ban m kòb mwen. M ap remèt ou l. Depi w wè nenpòt kòb ki ta rantre nan biznis lan, li antre fap, epi m fap, m ba ou l. Non, m pa di l antre fap, li fap, paske fò w reyachte ankò pou biznis lan mache. M di w lè biznis lan kòmanse ap mache, lè biznis lan kòmanse ap mache, ou pa ka si w ban mwen l, biznis lan pral tonbe nan men w. Se sa. Men ni m prete w li baz 100 pwoblèm. Ou wè ki jan m ba w la kè kontan? Monchè, konnen w pa konn sa w fè mwen la wi. Ou wè m ba w la kè kontan? A di m ba w la kè kontan, kidonk lè ke biznis lan kòmanse mache pou w remèt mwen kòb mwen. Ou wè la, m pa manke anpil menm non la pou. Antouka baz, nenpòt bagay la, ou ka konte sou mwen. Fè biznis la, n ap pale. Ebyen, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil wi, frè m. Pa gen danje non, bro. Enben dakò, m ap fè w konnen nenpòt bagay la, m ap fè w konnen. Ok, frè pa m. Kounya la, kòb la pa manke anpil. Ah, m manje ak graten wi la. Wè pa wè m ap ka kanpe biznis lan kounya la. Oh! Oh! Sa k ap bay la, kòmandan? Kenn pwoblèm. Sa k sou? Bèl poze la, papa. W ap fè sa k bon, men. Ah, monchè, ou konnen. M gon bèl nouvèl la pou ou, papa. Monchè, men, bagay serye k pral fèt la. Sa w di m la? Ah, monchè, fè kè w kontan. Frè m, gon ti fanm la, papa, ki bezwen yon nèg, men. Men manmzèl gen mwayen, men. Ah, zanmi, m p ap ba w manti, papa, m pa nan bagay fanm menm nan moman an la non, frè m. Wè la, e de biznis m fokis la, men. Frè m, ou mèt mete biznis sa de kote. Fanm nan pral jere w menn. Ki kòb ou genyen pou fè biznis? Manmzèl ka ba w kòb monchè. Wè kòb sa w genyen pou fè biznis lan frè m. A, bay antrepriz ou pral mete sou pye. Tande frè m. Wè la, m gen yon ti kòb la. Se vre l pa anpil, men m gen yon patnè pa m la ki sot ban m yon bagay pou m mete sou li la. M pa manke anpil pou m kanpe biznis lan la. Sa vle di ou gen kòb sou ou la? Wi, m gen yon ti bagay monchè pou m fè biznis lan menn. Frè m, ou pral fè kòb. Sa e pa patnè w m ye. Wi, anben. Ou pa kwè nan mwen? Anben, montre m peche non. Ah monchè, fanm nan pral met bagay nan men w monchè. Bon lekontrè m gen dwa bezwen yon bagay dèfwa tou ou konprann. Men m gen bagay nan men m tou, ou konprann. Ok, anben pale avè m, montre m kòman m pral fè kòb la menn, paske mwen menm, se poutèt sa m ta pral kanpe biznis lan, se paske m bezwen kòb menn. Enben sa w ap fè menm? E pa sa m ap fè, se ou menm kontwòl la e nan men w li ye, ban m kontwòl la. Non monchè, m pa ka ba w kontwòl la konsa monchè. Fòk ou jere m. Kòman? Bon m pral met bagay nan men w monchè, fòk ou jere m monchè. Sa w gen nan men w lan w ap ban m yon bagay. Ou pral fè benefis monchè. Fanm nan pral vide la. Fanm nan gen kòb wi menn. Frè m, m kwè nan ou, tande. Nou leve atè a la ansanm. E m pa rete kwè ke ou ka blo m tou. M fè w konfyans wi frè m. Wè li, m di w kòb la, se pou m fè yon ti biznis. Frè m, kòmanse jere m menn. Ou pral gen kòb zanmi. Pa gen pwoblèm, m ap ba w kòb la. A rèv ou reyalize papa. Kòmanse met kòb nan men m menn. Men ou konnen si w blo m papa, bagay la p ap dous pou ou. Ou pa kwè nan mwen? Bon m di w m pral met yon fanm nan lavi w ki pou ba w kòb menn. Pa gen pwoblèm frè m. Mwen, sa k fè m pa pran fanm nan pou mwen? Konbyen kòb pou m ba w la? Ah monchè vide kòb men ou pral fè kòb monchè ban kenbe pou ou. Oh! Wè sa se ti kòb pou m te fè biznis nan papa. Sa k fè m pran l nan men w papa? E pa se si m bezwen achte yon bagay nan lari a la papa. Anben ann ale non. Non talè monchè ban m ba w prensip. Fò m rele fanm nan avan. M pa ka al lakay fanm nan konsa. Fanm nan sa k fè m ba ou l papa m pa pran l pou tèt pa m. E yo de sè a e frè m. M sot mennen lòt la ale èpòt la papa. Kounya fanm sa se ou k gentan vin nan may mwen menm. Fanm nan gen kòb m konnen w gen pwoblèm monchè. Men epa w di m jere w men kòb mwen nan men w la wi frè m. Talè m pral met bagay nan men w monchè. Ban m rele wouch. Limena, limena, sa k gen la? Ah, bon m te di w m ap lage yon moun nan men w. Ban m di w, ou konnen m p ap rive kote w la, menm kote w konnen yè a sou ti plas la, ou pa mal pou kapte menm non, m ap mennen nèg la pou ou. Di l mache a kòb, di l mache a kòb. Enben oke, m ap fè sa kounye a, m ap vin avè l pou ou. Ebyen oke. Ah, kòb mwen nan men w papa, ou pa di fi a mache a kòb frè m. Li kontan. Paske, Limena gentan kontan la papa. Moun sa yo toujou gen gwo bagay, bous ki plen lajan papa. Bon wè lè w rive. Kote enterè m ye mwen menm, kot benefis m pral fè la. Bon m gentan envesti. Baz m ka kite l wi. M ap ba w bagay pou fè kòb men misye ap di l ka envesti. Non, si kòb mwen deyò. Ann lage tonton. Ann lage monchè, bon afè pa m ou ye. Leve men nan misye ap dòmi toujou. Ann mache nou pran devan ann ale. Ouff Zanmi janm rayi moun banm manti heyy pou eleman an relem fèm vin kanpe la poun fon aksyon konsa epil pa janm vin prentel la humm tout moun ap pase ap gadem kòmsi son moun ki yo sispèk m genlè pran nan poto jodia oh ouiff humm franchman bagay sa deranjem ayy humm sam konnen m pral fè la humm map gaye gade fifty fifty 50 50. Limena, limena. Oh! Ti papi, kòman w la? E, master, limena, me mari w, master, me madanm. Epi pitit ou vin avèk mari m pou mwen. Degaje nou, n ap pale. Ti papi vini. Zanmi, pran fòm kò w tande frè m. Woy, vin pale w, mezanmi, Junior pitit. Wè kin, ou pa konn sa w fè a tande frè m. Oh! Ou pa konnen l menm. Epa mesye sa se t yon chimè, epa l blout. Ti papi cheri vini m pale w pitit. Zanmi, Oh! Pale pa manyen m. Wè, fè tout sa w gen pou fè nèt sou latè. Cheri, men gade, sèl bagay ou pral di m, w ap di m kòman w renmen l. Si w renmen l de boul grenn ala tou dèyè, m pral pwòpte w. Ou fè plim nan tou dèyè w pitit? M pral pwòpte w swa la. Gade, lè m fin pwòpte w pitit, gade, se premye grenn bagay w ap renmen sou latè konsa. Vini papi, ban m fon ti apiye sou w, ou kanpe twò lwen m, vini, vini. Men mesye a fè m pè, ou fè m strese pitit. Hey! Kòman ou ban m min konsa, ou militè w ye? Sone moun lakay ou, di yo prepare sèkèy ou frè m. De kisa w ap pale? De kisa m ap pale? Ou wè la, pa kite m rale sou ou menm pou w wè sa k gen la. Ou wè si w gen malè w kite m rale, m ap fann tèt ou m fè w kite sou moun. Mezanmi, pitit! An, ou met ansanm avèk kenn pwoblèm pou nou kase kou m, nou pran kòb mwen. On ti biznis m pral fè m ap sanble kòb mwen, nou pran kòb mwen kounya la w ap pale m radòt. Kenn pwoblèm? Zanmi, ou pa konn kote w pran la menm tande frè m. Wè, sèl bagay ki ka fè m pa touye w la frè m, degaje w kale m kòb mwen frè m. Nan kisa? Nan kisa kenn, mesye talè m ap eseye rele kenn pwoblèm. Nan kisa kenn pwoblèm lage m la? Mezanmi pitit, m pa moun ki konn nan tout gwosè doulè sa yo non. Mezanmi kenn pwoblèm ale. Frè, e pa fè m pèdi tan menn. Mezanmi pitit eskize m, m pa konnen, m pa konn kòman bagay dosye a te ye avèk kenn pwoblèm. Sa w panse a e pa sa l ye ditou. Mwen menm, wè mwen menm, m se yon moun ki respekte lalwa, m respekte tout prensip. M pa moun nan presyon, m pa moun kòmsi renmen sou presyon. Gade, e pa koute kòlè, fon ti desann kalme, kalme, kalme. N ap jere sa. Jan w vle la, n ap jere sa. Eskize m. Wouyy, mezanmi, kenn pwoblèm kite m avèk yon mesye la, men mesye a soti pou l fè m kouri. M ap deplase. Tout bagay fini. Non, m prale. M ale, sa fini. Kaka m sa ap di m la men. Men sa m konnen ti cheri, sa m konnen. Zanmi, m ap gaye sèvèl ou wi frè m. Ou p ap kale m kòb mwen? Mezanmi, kote moun lakay mwen? Ou p ap kale m kòb mwen? Men m pa t pran kòb nan men w mesye. Sa w panse? Frape men nan figi w anvan oubyen tire w pou m fin avèk tout bagay? Frè m, ban m di w se yon kou k ap moute, e pa mwen m pa masisi frè m. Nèg la envite m la, nèg la envite m pou m vin fè yon kòb. Non, bòs mwen m pa masisi men yo, ou pa ka. Kèt. Bòs mwen gen dwa panse masisi. Ban m di w, zanmi. Bon m ale saj avè w. Tande, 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 tande frè m. Zanmi w ap tande? Baz. Ok, fin fè tout sa w gen pou fè. Baz, se jèn gason parèy mwen ye, ban m esplike w. Fin fè tout sa w gen pou fè. Misye rele m, li rakonte m, li di m konsa gon nèg ki gon kòb. N ap pran kòb la nan men l, l ap met fè konn konnen pou n pran. Mwen menm se yon G m ye frè m. Blòdè m ye menn. Ou ka panse de bagay masisi menn. Kèt men vye rad sa pa vle sot sou mwen. E misye k ban m tout bagay sa yo lakay li. Rad sèl ki sou mwen la e menn. Frè ko, yo, ban m deplase menn. Kaka misye ap fè m la? Baz, m pa masisi non menn. E mwen menm m pral pèdi pou nou? Chet mesye. Oh, ou pa konn kote w pran la frè m. Ou pran nan zip la ou pa konnen frè m. Eben kisa w vle m fè menn? Ok, men kisa m vle fè. Wè pou m pa ta tire w la frè m. W ap ban m kòb mwen avèk tout enterè. Kòb mwen an kenn pwoblèm sot pran nan men m nan la. W ap ban mwen avèk tout enterè frè. Yo, m pa gon goud non menn. Wo, ki mele m ou pa gon goud frè. E ou p ap deplase si w pa ban m kòb sa la non frè. Baz, èske w pa gentan wè m pa masisi menn? Ou pa gentan son tchouk devan nan la menn? Ki kaka misye ap pale m la? Se, yo, bagay sa bagay sè misye yo ye menn. Masisi, m te di nou m te bezwen fanm frè. E misye k pwograme m wi menn. Se nan move kou w pran la wi frè m. Zanmi, w ap ban m kòb la ou sa w ap ban mwen? Sa kenn pwoblèm fè m la menn? Ou vle wè koulè sanw? Waw. Pa kite m fè krim non frè m. Kale m kòb mwen non zanmi. Baz mwen sa e abilye sa e mechanste li ou pa nan konminezon ou pran menn. Zanmi, m pral nan lanfè pou ou wi frè m. M ap fout tire w papa. M pa vin pale de bagay tire nou menm nèg pòtoprens la depi m di m ka tire yon moun si pat gen moun k tap pase la tap gentan tire m vre menn. Konbyen kòb kòb la ye menn? Oh, vide kòb sou mwen frè si w bon m twòp ma ba w monnen, gade kaka. Sa son presyon sa ou fè m nan la li pa bon non menn. Yon ti jèn menm jan avè w mwen ye menn wap vin mache ban m presyon men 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 si gen monnen wa ban m monnen menn. Kòb la te di anba zong ou pat vle bay li frè. Ok kenn pwoblèm, ok kenn pwoblèm, pa gen pwoblèm. M ta fout misye de 3 baton avan m ale frè. Gade bann vòlè. Antoulèka ok wè wè sa k rive m jounen jodi a la. Kounye a la Ken al dèyè m di m mete m anfòm pou n fè yon konminezon pou n pran kòb sou yon nèg epi kounye a e sa Ken fè m. Kounye a la te ka fout tire m la. Wè antoulèka an verite Ken m ap fout manje w. Baba.